Salut fanatik Watson Haitian, jodi a m pote yon ti tèt prank pou nou. Alò, se pou la premye fwa ke m ap eseye fè sa, m pa konn kòman l pral pase. Dayè, kòm madanm mwen toujou ap di m, li pa jalouz, li pa jalouz, li pa jalouz, paske m konnen pa gon fi ki pa jalouz. Ou konprann? Paske yo toujou di tout myèl sansib pou siwo yo. Jodi a ke m pral pran yon ti prank la, m pral fè yon pran pòz ke m ap pale nan telefòn avèk yon fi, e kòm li sòti, m pral wè kòman l pral reyaji. Dayè, m panse ke se premye fwa m ap eseye fè l. Depi l bon, epi n ap ban mwen, n ap di m ke l bon nan yon kòmantè, epi m kapab arive fè plis pou nou. Men li ap vini, m tande l, m tande l, m tande l. Ann al sou, ann al gade. Alo? Cheri, sa k pase? Ah, m anfòm, m poze, man. Sa k pase menm? M panse ke depi lè m kite Ayiti a, m pa janm kontwòl mwen. Sa k pase menm? Ah, m pap ba w mantò cheri. Ou konnen ou vrèman manke m, menm ke mwen marye menm. Ou konnen se avè w ke m te swete fè tout fè tout vi m menm, marye ansanm avè w, men domaj. Ou konnen m toujou renmen w. Sa w vle menm pou le moman? Ou gen pitit kounya oubyen ou marye? Fè m konnen non, paske nou gen lontan nou pa janm pale. Ah, madanm mwen sòti, li sòti. L al chache yon bagay. Ah cheri, m pap ba w manti, ou konnen ti moman ke m te pase ansanm avè w, sa vrèman, m vrèman sonje yo tou sa. Woy bebe. An kè sa k pase? A Elina m t ap pale, cheri. Bebe! Ah bon m di w a Elina m t ap pale. Men, men ba ou. Ou peye yo? Bebe! A kè sa pale la? Cheri se avèk Elina m t ap pale, ok? A Elina w t ap pale? Oh wi, a Elina m t ap pale. Bon m tande w kounye w ap di a Elina t ap pale. Kisa w tande m t ap di? M t ap pale ansanm avèk Eli, Elina te di m li malad, li gen tèt fè mal bagay sa yo. M t ap pale ansanm avè l. Bebe poukisa w pran m? Kòman poukisa m pran w? Way, ou kòmanse pa serye. Pa fè m sa. Kòman m kòmanse pa serye a cheri? Sou pa fè m sa. Pa fè m sa. Pa fè m sa m pa fò. Kòman m kòmanse pa serye a cheri? Pa fè m sa. Kòman sa? A machè. Bon m di w m ap pale ansanm avèk Elina epi w di m m ap pale ansanm avèk Elina. Ou serye? A Elina w t ap pale? Avèk Elina m t ap pale cheri. Èske w konnen m gen lòt moun pou m pale ansanm avè l? M konn pale avèk lòt moun sou telefòn nan? Franchman si m konnen m pa al de bagay sa avè l. Sa k fè sa? Sa k pase menm? Hein? Bebe w make sure se avèk Elina w t ap pale? Avèk Elina m t ap pale cheri. Sone. Ah bon m di w se avèk Elina m t ap pale kounye a m ap sone l cheri. Elina w t ap pale pandan se tan w ap di moun nan wi ou t Ayiti e ou sesi ou sela ou sela. Ki m sesi m sela cheri? Ou pa konnen m pa t avan Elina? M pa t avan Elina cheri. Bebe men. Men. Men kisa? Men non, non. Paske mwen vin pran pou makak kale met nan djòl mwen gade men lap griyen Bebe pa fèm sa, se mwen ou te ou tap pran sa nan menm. Ah monchè, poukisa la? Bon m tande w nan telefòn nan wap di l o wi menm si w marye menm si w sesi. M tap pale ansanm avèk Eline. M tap pale ansanm avèk Eline. Poukisa mwen oblije pran pou makak? Èske m te konn fè l depi tan? Wi ou non? Hein? Èske m te konn fè l depi tan? Song banm vag tande. Eh, pa de kesyon de sa, cheri. Banm vag. Di m non kòman, kòman, kòman sa. Banm vag. Pa fè m sa. Hein? Pa fè m sa. Ou peye bay yo? Sa m peye yo. Ah, kòman ou peye yo? Kòman ou peye yo? Ou di sa. Poukisa w fè m sa? Sa m fè w la, cheri? Ok, banm di w. Ok, kòm, kòm etan kèt. Kisa w gen cheri vini. Sot kite mwen ankò m. Ay ki bagay vini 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 vini. Kite m. Kòman sa? Wa imajine w ou pran ou ok ou voye m ou voye m al regle yon bagay pou ou m al regle pandan se tan e bezwen w te bezwen chita la pou ta pale ansanm avèk bann bann ex ou yo m pa konnen. Kòman pale a ex mwen cheri? Bon m tande wap mande si l gen pitit kounye ok ou mande li si l gen pitit. Ok. Non se m Ok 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 pran telefòn nan. Ah kòman pran telefòn nan m ka ba w manti? Èske m ka ba w manti? San pa fè m sa. Ou fè tèt mwen fè m mal. Se pa de tèt fè mal cheri. Bebe pa fè m sa. Pa fè m sa. M pa ka ba w manti. Pa fè m sa. Ann bay vag. Kòman bay vag la? Ah, ann fèmen sijè a. E pa de kesyon de sa cheri. Ann fèmen sijè a tande. Poukisa w fè m sa? Kisa m fè w la bebe? Son, m tande w wi. Tout lè m ap vini an la konsa. Tout lè m vini an, m fè yon bon bout tan m kanpe kote w la konsa. Wi, m kanpe, m kanpe nan tèt ou a m ap tande w. K ap di moun nan o, o wi, e, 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 si l gen pitit. Menm lè w marye se avèk avèk Eline w te reve marye a? Kòman Eline m te reve marye a? Men ok, ok Soun sone, sone Eline. Si si ansanm avèk Eline w t ap pale, sone Eline. Sone. Vin chita, vin chita. Pa di, pa mwen menm sa gen la. Kòman sa cheri? Ah, vin chita. Sa, pa fè m sa, pa fè m sa. Kounye a w pran m pou yon tenten, pa fè m sa. Pa fè m sa. Kòman m pran w pou tenten? Pa fè m sa. M tande w kounye a w ap vin di. Kot jalouzi an? Kot jalouzi m ap fè? Ou t ap aksepte sa nan men mwen menm? Ok, ok, kòman w t ap santi w? Ou t ap aksepte sa nan men m pou w ta tande m t ap di w wi, e. Wè te di pa, ok, wè toujou konn ap di pa jalouz. M gen dwa di m pa jalouz paske imajine w, e pa 1 an, e pa 2 zan, ni 3 zan nou gen depi nou ansanm. Imajine w kounye a, ok, ok, paske m fè w konfyans, m jis pa chwazi kòmsi fè jalouzi, men poukisa, poukisa k fè w, pou, ok, ak ki moun ou t ap pale a? An n se, bon, m di w sa Eline cheri. Way. Bon, sa Eline m di w t ap pale. M pa vle nan diskisyon ansanm avè w. Telefòn ou, sa rele w pòtab, pa vre? M pa bezwen al nan telefòn ou ni fè anyen. Dayè, Ou granmoun ok asime responsablite w. Son a kiyès ou tap pale a? Cheri m tap pale ansanm avèk Eline. Pa di m cheri wap vin di m ou tap pale ansanm avèk Eline. Pa fè m sa. M tande vwa moun nan nan telefòn ou tap. Son Eline. Kot telefòn mwen? Son Eline. Ah bon? Bon e avèk Eline m tap pale cheri. M pale ansanm avèl Eline di m li pral lekòl. Ok li pral lekòl e jis koupe apèl la. Kòman sa? Ou serye? Kòman si m serye a? Ou pa konn Eline al lekòl lòt bò a? Hein? Ou pa konn Eline al lekòl? B, Pandan w sou wout, kòmsi w fin asepte remèt tout ti rès ou bay Bondye. Kounye a pou tou, pou, Bebe, pito se apre, pito se avan maryaj ou te fè m tenten sa wi. Kisa m fè la? M pa fè w anyen non cheri. Ah. Ou fè m ap swe. Fò ta swe, pa vre? Ou pa t panse si m t ap vini kounye a. Men e pa de kesyon de pa panse ou t ap vini, cheri. Bay vag. Bay vag. Franchman, ou fè tèt m ap fè m mal. Pa manyen m, sa gen la, pa manyen m, pa fè m sa. Ki moun pou m manyen? Pa fè m sa. Ki moun pou m manyen? Pa fè m sa, pa fè m sa. Ki moun pou m manyen? Pa fè m sa, pa fè m sa. Pa manyen m tande. Rete. Woy, sa gen la, m di pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m. Kounye a w ap pase m nan tenten, pa vre? Kòman w pase m nan tenten, cheri? Kounye a nimewo ex ou sou telefòn ou, m pa konnen si se si w fenk jwenn li. Oh, men sa m konnen, ou ka fenk jwenn li. Li ka te la lontan, ou ka gen nenpòt 30 an depi w ansanm avè l, ou ka gen nenpòt 50 an depi w te ansanm avè l. Men kounye, ok, ban m di w. Tout sa k te pase, paske nou te fè yon long distans, nou pa ansanm, pa vre? Menm si te, menm si ta gen yon bagay ki pase, m pa bezwen konnen l. Men imajine w kounye a. Nou poko gen nan maryaj non son. M konprann sa w di a cheri. Men pou sa w fè m sa. Tande, tande, tande. Si tout fwa ke m t ap fè yon bagay. Ou konn mennen l la? Oubyen li Ayiti? Ki bò l ye? B, avèk Eliane m t ap pale sensèman. Sone l. Sone l. Bon m sa Eliane m t ap pale. Ah son ban m vag tande. W ap griyen dan w kòmsi m ta di w pou ou menm s on blag li ye. Si se te mwen menm ou te jwenn ansanm avè l franchman ou pa t ap pran sa nan men m. Kòman m pa t ap pran sa nan men m? Son ban m vag. Ann kite sa tande bay vag. Kòman sa cheri? Ah kite m repo m tande. Bay vag. Kote w prale? Kote m prale? M te mande w ak kiyès ou prale ou te bay verite. Pa fè m sa. Franchman se mwen ki te fè w sa, ou pa t ap janm asepte. Ou pa t ap janm, ou pa t ap janm asepte l nan men m. Pandan se tan kounye a w ap vin di m ou. Sa w wè la fache mache la men. Avèk Eline. Hein? Ou menm ou kontan. Vin ba l. Se te ou menm ou t ap kontan. Vin ba l. Sa m ap vin. Ah vin ba l. Sa m ap banm tande. Ah vin ba l. Pa fè m sa. Lè w prè pou ban m verite w a ban m verite. Ah vin ba l cheri. Ok. Enben e pa premye fwa w ap fè m sa. Hein? De. E pa premye. Vin ba l. Lage m tande, pa m vag tande, pa m vag. Lage men m, pa renmen sa, pa fè m sa bbe, pa fè m sa. Ou fè son prank cheri, men kamera, kamera. Prank sa, ou di w pa nan prank kounye a w ap di son prank. Ou di m nou pa nan prank, bbe pa fè m sa avèk prank non, pa fè m sa. Ou wè, ou wè, ou wè nan afè prank sa, e just te manke boule, pa fè m sa, pa fè m sa. Veni cheri, veni, veni. Veni, veni cheri. Pa fè m sa, montre m kote ou t ap bay, ou t ap anrejistre. Men, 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 men. Anrejistre mwen. Wè di m ou pa t jalouz. Hein? Bebe, pa fè m sa. Kòman m pa fè m sa cheri? Ki ou te fè konnen m ap vini? Hein? Sa w di fanatik yo cheri? Bebe, kite m. M p ap di anyen. Hein? M p ap di anyen. Ah cheri. Bebe, lage m, ou fè tèt mwen fè m mal. Fanatik yo pa fache. M pa fache. Hein? Montre fanatik yo pa fache. M pa fache. Ah, bebe. Ou pa ka fin voye m pou kounye a w ap di m se yon prank ou t ap fè. Gade eta tèt mwen vin parèt yon kamera. On prank, on prank. On prank. Jan w di m ou pa t jalouz la, jodi a m pran w. Enben m gen dwa pa jalou paske m konnen w pa fè m nenpòt bagay men kounye a w ap vin di m se yon prank. Di m non, anfen, kisa w ap di fanatik yo cheri? W ap di Team Watson Ace. Team Watson Ace. Ou serye? Oh. Men se yon video, se yon prank cheri. Ou konnen m pa t ap janm fè w sa. Dayè nou gen lontan ansanm. Montre m apèl la. Montre m apèl ou t ap pale a Eline a. M pa t pale, m pa t gen apèl, wi, cheri. Men. Sof ke m annik pran telefòn nan, epi m tande w ap vini, epi m pran telefòn nan, m mete l nan zòrèy mwen konsa. Men sof ke m pa t sou okenn moun. Ban m montre w. Bon, kòmsi m tande vwa ap repete w ap di sa. M pa t nan okenn moun. M pa t ap ba okenn moun non. Di Team Watson e Islande. Fò nou fini videyo a. Team Watson. E Islande. Team Watson e Islande. Team Watson. Non, cheri. Team Watson e Islande. Team Watson e Islande. Team Watson e ou menm ki prank. M ba nou bay sa ansanm. Ou di nou pa fè prank nan kay la kounye a ou leve avèk. Ou fè tèt mwen fè m mal. Cheri, ou konnen m pa t ap janm eseye fè sa. Ou konnen m pa t ap janm fè sa, dakò? M gen respè pou ou e m gen respè pou Bondye. Dakò? Ou jwenn avè m avoka. Fini videyo a non cheri. M chwazi pou tèmine videyo a. Ki konsèy w ap bay? Kite m. Salut fanatik Watson e Izan, jan ke n ap gade jodi a. Ok, sa fè kay la ban m 2 pwen. Variété 509 pran m, kouzen l pran m. Bon, m pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Kòm li menm ankò, wi, li menm ankò ki te di l pa nan prank sou chanèl la. Jounen jodi an, men kisa l fè. Ret branche m ap tire revanj. M ap pran w be. Oh, bon m di w. Bondye fè yo kouvè afè prank la. E fanatik yo, si toutfwa nou te renmen ti tèt prank sa, n ap mande nou kite yon kòmantè, like, pataje, epi kòmantè yo ap enterese nou, y ap ankouraje nou kòmsi pou nou fè plis plis efò kote nou fè fay yo, epi tou ap di nou, nou kapab arive aranje tout bagay, dakò? Egzakteman. Si w fèk pote sou chanèl la, pa bliye abòne, like, kòmante e ke w pap regrèt. Se zanmi pa w. Watson Easton. Ciao!